Tande, tande, cheri. So, ou bezwen m vini pou m risk lavi m pou m jis vin konyen w. Èske pa vre? Èske se sa w vle m fè? Non. Bon, ou sot di konsa ou vle fè lanmou dous, sesi sela. Èske ou vle m vini? Bon, depi ou vle m vini, m ap vini. Ou vle m vini pou m konyen w? Yes. Ok, èske ou gen sida? No! What? Ok, ki dènye fwa w al nan doktè epi ou tcheke si w pa gen sida? Mwen tcheke tout ane. Ane sa mwen pa tcheke paske lopital la pa bon. Mwen se mwen nan lekòl enfimyè. Imajine w, mwen tou. Ou toujou ap tcheke. Ok, ok, ok. Yeah! Ok. Oh, quand on va plumer, on va plumer san kapòt oswa vye... Non, non. Avèk kapòt. Avèk kapòt? Yeah! So sa vle di kan je vini, tu dis on va plumer avèk kapòt. Poukisa? Poukisa kapòt? Paske le vyann vyann, vyann nan vyann est douce. Non, koute, mwen swete sa pou tout moun, fè lanmou avèk kapòt, paske ou ka pa fè, menm si se mari w, se pou fè lanmou avèk kapòt. Paske ou pa konnen sa mari w ka pa fè deyò lè ou pa lakay la. Lè li soti, ou pa konnen sa mari w fè lè li soti. E si ou pa vle gen maladi ou ou pa vle gen yon pitit nan moman, fè l avèk kapòt. Paske se pa sèlman maladi sida ki gen, gen anpil lòt maladi tou. Ok, gen kowonaviris. Ki lòt ankò? Non, kowonaviris, si w fè lanmou, li byen pou kowonaviris. Pa gen pwoblèm pou sa. Ok, cheri. So, bon, èske, ok, bon, èske plimen an garanti lè m vin Dominican Republic? Yes. Plimen an garanti, se pa blag. Yes. Mwen menm, lè m ap fè lanmou, lè m ap konyen, lè m ap voye bwa, lè m ap plimen, w ap tande m? Yeah. M renmen lè fanm manje tou bounda m, èske w ap ka fè sa pou mwen? Oh, cheri, non. Mwen ka pa fè lòt bagay pou ou ki pi dous ki sa. Ou p ap ka manje tou bounda m, non? Non. Oh, poukisa? Gen lòt bagay ki pi dous ki sa pou mwen fè ou. Non, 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 non. Lè fanm ap manje tou bounda w, se yon bagay ki dous anpil tou, wi, cheri. Cheri, gen lòt bagay ki ou pa konn, ou wè, ou jèn toujou. Gen bagay ou pa fè toujou. Gen bagay m poko fè. Se pa pale pou mwen pale, se pou mwen demonstre w bagay sa. Fò demontre m, ok, ok. Ok, cheri, bon, ban m poze yon kesyon. Gason pa konn manje bounda w menm? Yes. Gason konn manje bounda w? Oh, yeah. So, sa vle di ou ta renmen manje tou bounda w? Ah, sa depan feeling mwen gen. Sa depan de feeling ou gen. But si pou m manje bounda w, fò ta manje bounda m tou, cheri. Pou nou tou le de fè. Non. Hein? Non. Poukisa? Paske m son gason? Paske m son gason, ou pa mwen pa, non, non, non. Paske mwen pa renmen sa. Ou pa renmen met lang ou nan twou kaka blòdè? Non. Wouy! Yo, e jwe m ap jwe tande cheri. Nan, fanm pa konn manje dèyè m, jamè, but son bagay, m tande li dous. Gen fanm ki konn ap fè sa pou nèg, but mwen menm m pa gen sansasyon nan dèyè m. M p ap ba w manti, te gen yon fanm ki te eseye manje dèyè m pandan l t ap souse zozo m on lè. On lè l te eseye fè sa. But li te fè l wi. M te pral stop li, but m di ok, bon, ban m tcheke, ban m wè si l dous, but li pa dous. Ou konprann sa m di w lan, m pa gen sansasyon nan dèyè m. Ti konprann mwen, cheri? So lè m vini, ou pa oblije manje tou bounda m. Ok? E kisa ou a manje nan kò m? Kisa ou a manje nan tout ti kò? Kisa m pral manje nan kò w? Yeah. Bon, ok, bon, m ap kòmanse avèk. Mwen pa gen vyann, mwen pa gen vyann. Se si, sèlman si zo mwen genyen. Sèl zo, men, sa pa pwoblèm. Sa pa pwoblèm, sa pa pwoblèm, cheri. M ap kòmanse ak fèy langyèt ou. M ap manje fèy krèk ou. Apre sa, m ap antre nan zo koko kalangyèt ou. Ok? M ap manje tout bagay sa yo. M ap foure lang mwen rrrr. Tout kote. Epi, apre sa, lè m fin souse fèy krèk ou, m ap rale bwa vèna m nan sot nan pantalon m, paske m ap gentan fè w mouye. Ou konprann sa m di w lan? Epi, apre sa, wait, go ahead, talk. Lè ou fè m mouye, se la mwen va tounen crazy, se la mwen va fè tout sa ou pa imajine yon fi ka pa fè. Ok, ok, ok. Mwen va moute sou ou, mwen va, mwen va, mwen va, oh my God, kòman sa kapab di? Mwen va moute sou ou, mwen va pase zozo ou se yon bagay elastik. Pou mwen kòmanse jwèt, pou mwen kòmanse jwèt avè zozo ou. Avèk zozo m, ok, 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 ok. Kote nou te ye, kote nou te ye, kote nou te ye cheri, pale avè m. Mwen kote ou vle konnya menm. Si nan zozo ou vle pou mwen ye, mwen nan zozo konnya. Ok, so kounya w ap, w ap, w ap moute desann sou bwa vèna m, w ap vole, w ap bounce. Pa, pa, pa. Ok. Ok, ban m poze w yon kesyon. Èske gason konn fè w voye deja? Kòmsi voye dlo? Paske gen voye epi gen voye dlo. Sa rele squirt. Wi, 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 sa rele squirt an anglè. An anglè rele squirt. Yeah. E se trè difisil. Se trè difisil. Mwen te renmen pou mwen fè sa, paske se yon bagay trè difisil. Sa, gen fi ki yo genyen l natirèlman, gen fi ki se avè pratik pou yo konnen plis kò yo, pou yo kapab fè bagay sa. Toujou, toujou, mwen pa kapab fè l. Ok cheri, but mwen menm mwen son nèg, m abitye fè fanm voye dlo. E pa manti non, e pa blag. Wè fanm k anlè an la, li ka di w ke m abitye fè l voye dlo. Tonnè boule m. Ou konprann mwen? So, èske w prè pou m fè w voye dlo? Yeah. Ou prè pou m fè w voye dlo? Ou pa koute sexy kapab pran nenpòt kalite zozo? Wè ou di koko ka pran ke nenpòt kalite zozo, m pa konprann. Non. Fi ki sexy, yo, gason toujou di, fi ki sexy, yo kapab pran nenpòt zozo. Ok cheri, anben, anben, e konsa n ap fè l. Èske w konn konyen nan tou bounda w deja, madam? Non, paske bòbòt mwen deja dous, li deja bon. Li deja bon? Wè, wè, yeah, li pa nesesè. Li pa nesesè pou m foure bwa m nan tou bounda w. Non. Lè ou foure bwa w nan bòbòt mwen, ou va di, oh my God, li dous, bitch. Ok, ok. Pa serye mwen di w. Anben ok cheri. Men tande non, tande non. Mwen menm m gon mòd lè m ap konyen fanm, lè m ap fè, lè m ap bay fanm back shot, ou konn back shot, right? Yeah. Yeah, lè m ap fè ba, lè m ap konyen fanm pa do. Ou konprann mwen? M gon mòd lè m ap, m ap voye bwa, m souse le pous mwen, epi m foure l nan tou bounda fanm nan. Èske w ta renmen yon bagay konsa? Sa depann, sa depann si mwen byen esite, mwen gen feeling an byen, si papi fè sa ou vle avè m. Ban m kalòt silvouplè. Ok, ok, men fò w netwaye tou bounda w wi, paske m pa vle le pous mwen soti avèk kras kaka. Yes, ijyèn. Ou wè si bòbòt mwen gen yon move sant, ou pa ka pa fè anyen, imajine w. Ok, cheri. Ou fi ki pa gen ijyèn. Ok, cheri, ok, cheri. Epi ou di w gen 20 konbyen tan? 23 an. 23 an, ok, cheri. E gade, m p ap jwe non, talè m pral achte tikè m pou m pull up sou ou. Paske tikè a nan moman yo cheap, yo vrèman ba pri. So, m ap pull up sou ou vre wi. Vini, mwen lakay mwen, ou wè, mwen lakay mwen pou kont mwen. Wo, so w ap viv pou kont ou? Yeah. Anben, ok, ok, nou pral fè bagay nan machin. Nan ki zòn ou di w rete ankò nan? Gaskwè, Gaskwè. Gastwè? Gaskwè, li pre inivèsite UTESA. Ok, cheri. Èske w ka montre m kijan w pral fè alsiyis an espanyòl pou mwen? Sí, papi, dame esa leche, papi, qué rico. Oh my God. Wi, doudou, bagay la dous. Ok, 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 ok. Èske w ka mete on ti pi, on kijan, on ti pi, ladan l? Mete, Oh, wi, papi. Oh, oh my God. Wi, dous. Oh, oh, voye l, voye l, oh. Ok, ok. So, konsa nou pral fè bagay lan. Ban m di, ok. Ok, ok. Bon, nou wè bagay yo. Èske nou wè bagay yo? Ou pa gen mennaj, pa vre? Non, si mwen te gen mennaj, mwen pa te on live konsa pou mwen pale, pou mennaj mwen koute m. Mwen te gen mennaj, mwen fini avè nèg sa, paske pa ban m love. Gason ki pa ban m love, epi ki pa ban m atansyon, I'm sorry. Ok, ki nasyonalite ex mennaj ou an, cheri? Pale avè m klè. Oh, Ayisyen? On Ayisyen misye ye? Oh, yeah. Ok, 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 ok. Bon, n ap di sa, sa malerezman. Mwen te gen mennaj blan, mwen te gen yon ti mennaj blan ameriken. Li te fè bagay la. Li te fè bagay lan dous? Oh. So gade, lè nou sot sou live lan, paske m pa konn kijan w rele, lè nou sot sou live lan, voye yon mesaj pou mwen, pou m ka save save non w, pou lè m ap vini pou m voye yon mesaj pou lè m ateri Dominican Republic, ok? Wi, apre sa, se pou chache yon bèl mennaj pou mwen, yon nèg ki very, very hot. Pou ou menm, pou m chache yon nèg pou ou. Yeah. So, men ou ranse wi, so lè m fin konyen w byen konyen, pou m chache yon nèg pou renmen avè w, mezanmi! Mezanmi, wè nou wè kijan fanm yo ranse? Bon. Anben ok cheri, m ap chache yon nèg pou ou lè m fin byen plimen w. Ok? Ok. Ok baby? Ok. Ok, au revoir mon amour. E gade, gade, fò pa twonpe misye tou non. Mwen pa yon fanm ki twonpe. Si w fè bagay la dous pou mwen, mwen se yon fanm. Pou mwen twonpe w, mwen prefere pou mwen pale avè w, di relasyon an pa kapab, li pa mache, relasyon an pa mache, an nou kite sa. Avan mwen twonpe w. Paske mwen, pouki pou mwen twonpe w? Ou pa manman m, ou pa papa m. M ap fin konyen w byen konyen epi m ap chache, m ap mande youn nan blòdè m yo si yo ta renmen renmen avè w. Ok cheri? Se pou di youn nan blòdè yo kijan bòbòt la ye, sitou se pou di pa m lage yon bòbòt dous blòdè. Wi, wi. Non men cheri, m poko konyen w. Non, lè m fin konyen w, lè m fin deplimen w. Ou konprann sa m di w lan? E lè sa m a konnen si koko an dous. Ok cheri? Ah! Ok baby. Ok. E gade m byen kontan pale avè w, fò w voye mesaj lan, paske m ap vrèman vin konyen w, hein. Tu m'entends? M ap vrèman vini. Men pa vle madanm ou tiye m. Ou pa vle madanm mwen tiye w? Non. Di. M pa gen madanm, cheri, m pa gen madanm. Manman pitit ou. Manman pitit mwen, manman pitit mwen pa give a fuck. Mwen menm li menm l ap antre nan konyen an tou. M ap konyen tou le de a la fwa. Pa gen pwoblèm. Ah, no problem. Wè, wè, wè. Sèlman, mwen pa renmen si bòbòt fi. Li ka pa ba m yon ti bo, yon ti kiss. No problem. Sèlman sa. No problem. Sèlman, wè, sa mwen renmen plis, lè w ap konyen lòt fi devan m. Oh my God, sa fè m hot. Sa fè m. For real? Renmen sa. So, wait, hold up. Ou renmen lè mennaj ou ap konyen lòt fanm devan w? Yes. Gade yon kaka! Yo! Ou son chawony fini. Gade, voye mesaj pou mwen. Voye mesaj pou mwen. Voye mesaj pou mwen. DM mwen paske mwen m renmen w. Bon mwen m damou w cheri. Mwen va di yon bagay pou tout fi. Fi, lè ou gen yon mennaj, e mennaj ou gade lòt fi, di papi, èske ou renmen fi sa? I pa, mennaj ou va di, non, ah non, se ou menm cheri mwen renmen. Papi, sa pa anyen si ou renmen fi a, an nou fè yon ti jwèt, men pa gade, sa pa vle di ou lesbyèn. Ou ka pa gade mennaj ou avè lòt fi. Sa pa di ou pa renmen mennaj ou, e sa pa di mennaj ou pa renmen. Se kalite mentalite ou genyen. Si Ok, cheri. Ok, baby. Bon, m renmen w. Ou tande m? M damou w. Ok. Ok. Anben, orevwa, cheri. Bye. Bye bye. Bon, mezanmi, nou wè sa, nou wè bagay lan, nou wè bagay lan, e pa mwen k vin di nou, nou wè bagay lan live. Demwazèl lan di nou sou kisa l kanpe. Nou konprann mwen, premye fwa m wè yon fanm ki di konsa ke li renmen wè lè mennaj li ap konyen yon lòt fanm. Mezanmi, yo, se yon bagay m ap chache nan syèl. Nou konprann sa m di w lan, m vin jwenn li sou latè wi. Hey! Bon, gade yon kaka. Se domaj se Dominican Republic li rete. Nou konprann sa m di w lan, pase bon, depi kounye an, si se Boston l t ap viv, tonnè kraze m. M t ap pull up a live lan, m t ap sou live lan, m t ap konyen l. M t ap konyen l sou live lan, my nigga, straight up. But gade, fò m ale paske.